menm ki toujou ap kritike moun pou chak sa yo fè, li lè pou w kite defo sa a. Alo tout moun, kòman nou ye? Se Lex, byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi a tout moun ki abone e tout moun ki pral abone. E pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen genyen pou mwen poste. Mèsi a tout moun ki toujou la ap gade m. So, malgre mwen pa poste souvan, men nou toujou banm love la sou Instagram, sou TikTok. So, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Le plus souvent, moun nou wè ki toujou ap jije sa ke nou fè, se de moun ki souvan p ap regle anyen ansanm avèk vi yo. Donk, moun nan toujou la pou li wè chak ti grenn erè ke ou fè nan vi pa w, alò ke li menm, li ap fè anpil avèk yon pakèt bagay ke li ta sipoze korije nan vi l. E mwen vle di nou, pou nou reyisi vi nou, n ap toujou jwenn moun ki ap kritike nou, menm si sa ke nou fè a bon oubyen whatever. Paske gen de moun, tout sa ke nou fè p ap janm bon nan je l, paske se pa li menm ki nan plas nou. Se sa k fè, nou sipoze chwazi ekip nou, chwazi konn kiyès ki ap zanmi nou, chwazi konn kiyès ke n ap rakonte pwojè nou, rèv nou yo. Pa rakonte yo avèk nenpòt moun. Epitou, si nou pran pa avèk moun ki pozitif, ak anpil bagay pozitif ki ap rive nan lavi nou. Si nou pran pa avèk moun ki negatif, anpil bagay negatif ki ap rive nan lavi nou. Donk, si ke nou wè nou ap mache avèk yon seri de moun ki pa janm kapab onore efò nou, ki pa janm kapab di nou, ok, ou fè yon bon bagay, ki pa janm kapab di nou des mots de réconfort lè ke nou ta vle tonbe, de moun ki pou di nou, ok, ça va bien aller, ou sou bòn wout lan, ou fè mwatye chemen an deja, ou kapab fè ti sa. Se ke nou pa antoure nou de jan de moun sa yo, sòti nan sèk ke nou ye a. Sòti nan sèk ke nou ye a, paske li p ap itil nou anyen. Antoure nou de moun ki pozitif, de moun ki ap ede nou pwogrese, de moun ki p ap jalou de pwojè nou, de moun ki p ap jalou de rèv nou, de moun ki p ap jalou de siksè nou. Pa bliye, antouraj nou gen yon gwo enpak sou reyisit nou. Ok? Donk, konn kiyès ke n ap chwazi pou zanmi nou. Pa pran pa avèk moun ki negatif, paske moun ki negatif yo ap rale negativite nan vi nou. Donk, fòk nou mefye n de moun sa yo ki pa janm wè le bon côté des choses. Paske moun sa yo p ap janm ka fè nou wè la raison. Paske si tout sa ke nou fè, oubyen si y ap pale avè yon lòt moun fè yon bagay ki bon, e ke yo toujou al chèche kote gen yon ti grenn erè, dèfwa bagay la pa menm gen yon erè ladan l non, men fòk li pote yon move kòmantè kanmenm. Donk, moun sa yo, fè pridans avèk yo nan vi nou. Paske nou bezwen moun ki pou ankouraje nou. Deja, vi an difisil. Tout bagay tèt anba, tout bagay konplike. Donk, nou pa ka ap mete moun negatif nan vi nou ankò, mete sou sa ki gen la deja. Donk, chwazi ekip nou, chwazi moun ki ap fè pati de antouraj nou. Ok? Epi aprann gen sekrè pou tèt pa nou tou. Se pa tout bagay pou nou al rakonte moun. Se pa tout pwojè ke nou genyen pou nou al rakonte moun, paske nou p ap janm konn kiyès ki renmen nou vre ak kiyès ki rayi nou. Ok? Nou p ap janm konnen sa. Paske nou se lòm, nou pa ka li nan lespri moun, nou pa ka li nan kè moun. Donk, konn kiyès ke n ap chwazi pou ekip nou, ok? Pa pran pa avèk moun ki negatif. Paske moun ki negatif yo ap toujou rete negatif. Yo p ap janm fè nou wè bon kote tout sa ki rive nou. Ok? Yo p ap la pou yo bouste nou. Lè moman sonb lan rive nan vi nou, yo p ap la pou yo mete limyè, pou yo mete chalè. Donk, antoure n de moun ki pozitif, silvouplè, paske sa ap gen yon gran, gran, gran enfliyans sou vi nou. Donk, mèsi anpil. E ou menm ki toujou ap kritike moun pou chak sa yo fè, li lè pou kite defo sa, paske li p ap itil anyen. Travay sou lavi w, travay pou amelyore. tèt ou chak jou, de preferans, paske pa gen moun ki pafè. Tout moun ap fè efò. Donk, ann aprann apresye efò ke yon moun ap fè avèk vi l, ok? Ti grenn efò ke moun nan ap fè a, ann apresye l olye ke nou ap pote de kritik, olye ke nou ap jije moun sa negativman toutan. Donk, li bon pou nou ankouraje mesye dam. Donk, mèsi a tout moun ki te gade videyo sa a, e pa bliye abone avèk chanèl la epi swiv mwen sou YouTube mwen ki se IamLex 7, I.MLEX 7, epi swiv mwen sou TikTok tou ki se IamLex 7. So, n ap jwenn bèl ti videyo. And then, mwen gen yon ribrik, guys, kote ke n ap eksplike m yon istwa, swa sou Instagram, yon bagay ki te rive nou, e ke mwen m ap fè yon videyo avè l, m p ap site non nou, e ke abone yo ap ka pote kèk konsèy pou nou. E kounye a m panse ke m ap filme yon videyo pa semèn, guys. Yon videyo pa semèn, paske se vrèman sa ke mwen ka ba nou. Chak dimanch m ap filme yon videyo pou nou. La li prèske 3 zè di maten, m ap filme videyo sa, guys. So, se anpil sakrifis paske mwen pa vrèman gen tan pou sa. So, mèsi anpil paske nou toujou gade m, paske nou toujou fidèl avè m. Donk, mèsi anpil, guys. Mwen renmen nou. Ciao, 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 ciao.